Mèsi dèske w ap gade chanèl YouTube nou an. E nou salye w kèlkeswa kote w ye. N ap voye yon gwo salitasyon pou ou menm. Jodi a mwen pral montre w lè ke ou pral kreye yon sit entènèt kòman, kisa ke ou bezwen. Kisa ke ou bezwen. Silvouplè prete atansyon e si w gen yon kesyon ou kapab vizite sit entènèt la ki rele edehaitien.com. Edehaitien.com se yon sit entènèt ke mwen fè pou ke mwen kapab ede Ayisyen toupatou. Ok. Bon. Yeah, m ap mete link la anba videyo sa. Ok. So, lè ke ou pral kreye yon sit entènèt, premyeman, pou w kapab kreye sit entènèt la, si ke ou pa gen yon account, e m ap kite yon link, m ap kite yon link anba videyo sa. Silvouplè, klike sou link sa pou ke ou kapab kreye account pa w la. Aprè lè w fin kreye l, lè w fin klike sou link lan, ou kreye, ou mete enfòmasyon w, e aprè w ap kontakte m, w ap di wi, ou deja fin kreye l e mwen menm m ap kontinye ede w. Ou pa bezwen gen pwoblèm, m ap ede w from A to Z, pa gen pwoblèm, m ap ede w gen sit entènèt pa w la, jan w vle l la. Ok. Pou ke ou kapab kreye, ok, nan link ke m ap mete anba, men ni, link lan pral konsa. So, link lan pral konsa. Se sa m ap montre w la. Ok. So, pa egzanp, sa se link lan. So, lè m mete l anba videyo a, kisa w pral fè? W ap bezwen klike sou link sa ke m pral mete a. Lè w klike sou li, li pral ouvri. Li pral ouvri yon gwo paj. Ok, li pral ouvri yon gwo paj. Kounye a, sa w pral fè? Gon kote ki make login. Li pral make login. Si computer w la se an anglè li ye, l ap make login. Lè l make login, kounye a w ap klike sou login. Lè w klike sou login, li pral ba w de ti kare pou antre email ou avèk password ou. Men, pliske ou poko gen email la, ou poko set up email avèk yo, e ou poko gen password, kounye a la, w ap kite sa vid. Gon kote ki pral make create. Lè w klike la, li make create. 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 Egzanp, li make create right here. Kounye a w pral klike sou sa ki make create. Ok, lè w klike sou li, kounye a la, li pral ouvri yon lòt paj ki enpòtan, se la ou pral antre enfòmasyon w. Pral first name, last name, email address, address, apre sa, password. Silvouplè, mete password la yon kote ou konnen ou kapab sonje e pa kite lòt moun jwenn password sa. Ok? Paske chak lè w ap bezwen login, w ap bezwen itilize menm password ke w te mete a. Men fwa sa, lè w pral itilize sit entènèt sa ankò, w p ap bezwen ale nan create, sèlman w ap make, w ap klike sou login, epi tou w ap antre email ke w te itilize a avèk password la. Lè ke ou fini, ban m retire sa pou ke ou kapab wè klè. Lè ke ou fini, m ap gentan fè yon lòt videyo tou pou ke m kapab montre w klè. Men sa se avan ke nou antre lan lòt gwo bagay yo, fò ke m montre w ti bagay piti sa yo. Ok, lè ke ou fini kreye, ou fin kreye yon, ou fin mete enfòmasyon, kounye a la, lè w ap login ankò, eskize m, kounye a lè w ap login ankò, kounye a la ou pral jis ale, ou pral jis tape Weebly. Weebly. Weebly.com. Depi w tape weebly.com, ok, l pral parèt kounye a la nan login nan. Yon kote ki pral make login. La, ou klike sou li. Lè w fin rantre sou website la, lè w fin rantre sou li, gon kote ki pral make create a site. Like, create a site, epi tou klike sou li. Lè w fin klike sou li, kounye a la, l pral ba w plizyè paj. Sou plizyè paj, paj ou pi renmen an, se konsa w vle sit entènèt pa w la pral ye, ebyen w ap klike sou li. Lè w klike sou li, li pral ouvri. Li pral ouvri. Lè l ouvri, tande byen sa m ap di la. Lè l ouvri, se vre m pral fè yon lòt videyo pou ke m kapab montre w lè w rantre sou website la, men m vle pou w prete atansyon sa, paske sa se step 1, pou ke lè m fè lòt videyo a pou w pa panse m ale twò vit. Ok. Lè w rive la, li, lè w fin klike sou li, gon kote ki pral make edit. Edit. Kounye a la, pou w kapab edit li, w ap klike sou li. Pandan w klike sou li, li pral loading, loading. Ya, lè l loading. Lè l fin loading, bon, m retire sa pou ke m kapab jwenn ase kote pou m ekri. M vle w konprann, m vle w konprann sa, sa m ap ekri la klè. Ok. Ok. So, lè l fin loading, kounye a la, l pral ba w paj la. Ansanm avèk yon foto ke yo mete pou yo montre w kòman website, kòman sit entènèt pa w la pral ye. Men, enfòmasyon ke yo mete a, ou p ap vle l pou sit pa w la, paske se yon lòt non website ou a genyen, se lòt foto ke ou pral itilize. Kounye a la, nan tèt la, nan tèt la, ou pral chwazi, ou kapab mete, ou kapab mete bienvenue oubyen ou mete welcome. Ou mete welcome. Ok. La, ou kapab chwazi yon ti tèks, ou ekri. Pa egzanp, ou mete I sell great products. M p ap fin ekri l. Ok, lè w fin ekri sa, kounye a la, ou, pa egzanp, ou ta renmen, ou ta vle pran yon foto ou mete, se la tout bagay yo pral ye nan sit la. Se la tout bagay yo pral ye nan sit la. Ok. Se la ou pral chwazi sa w vle. La, ou pral klike la. Sa, se kote pou upload foto. Lè w klike sou li, w ap kite men w, kite men w sou mouse la, epi tou w ap rale l vin la. Lè w rale l vin la, epi tou lage l. Boom. Ou leve men w sou mouse la, epi tou l ap rete la. Kounye a, lè l rete, w ap sèlman klike sou li. W ap klike sou li. Lè w klike sou li, li pral ouvri yon kare. Lè l ouvri yon kare, kounye a la, ou pral chwazi foto ke ou vle, picture ke ou vle nan, ke ou gen nan computer ke w ap itilize a, oubyen nan flash drive. Kounye a ou chwazi l. Depi w klike sou li, l ap moute otomatikman. Lè l moute otomatikman, ou kapab, si w renmen l, ou kite l. Oubyen, si w pa ta vle, lè ke li fin moute, li kapab pran, li kapab pran tout yon gran espas pou li. Men si ou pa ta vle pran yon gran espas epi tou ou wè ou bezwen mete yon tèks sou kote a, ou bezwen pale konsènan de konsènan de yon foto a, kounye a w ap rale yon tèks right here. Right here, w ap rale yon tèks. Epi tou depi w klike sou li, ou kite men w sou li, epi tou rale l, epi tou depi w lage l la. Men mwen renmen lage l nan kwen an la. Depi m lage l nan kwen an la, ebyen l ap pouse foto a, l ap pouse foto a sou kote, epi tou tèks la ap tonbe sou lòt kote a. So, epi tou lè l tonbe, epi tou mwen klike sou li, epi tou m ekri kèlkeswa sa m vle ekri a. M ekri sa m vle ekri a, epi tou l ap bagay. Ok, mwen swete ou te konprann sa mwen sot di la yo. E si ou pa konprann, pa gen pwoblèm, Paske mwen pral montre w nan lòt videyo lè m rantre sou sit la, m pral montre w lè m rantre sou sit la kòman ke ou kapab wè tout bagay pou ke ou kapab kòmanse kreye sit entènèt pa w la. Men pa bliye, paske lè m moute sou, lè m retounen, mwen pap, mwen pap di w kòman pou w kapab login ankò. Ban mwen. Ban m retounen la pou m ka montre w, paske nan lòt videyo a m pap montre w kòman pou ke ou kapab login e mete enfòmasyon w. So, pa egzanp, se sa fè la ou tou bezwen, aprè ou fin gade videyo sa, klike nan link anba silvouplè. Oubyen ou kapab kontakte m sou Instagram. Sa enpòtan. Pou kontakte m sou Instagram, se Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo underscore ki son ba epi tou 5 stars. Ok. Sa son S. Sa son S, se pa yon 5. Sa son S. Ok. Depi w tape sa nan Instagram epi tou w ap pale. Ou kapab ekri m sou Instagram. Depi w ekri m sou Instagram, mwen menm m ap kapab ede w. Ok. So, ban m retounen la. M vle ou konprann trè klè. Ok. Aprè ou fin gade videyo sa, silvouplè. Aprè ou fin gade videyo sa, men sa ou bezwen fè. Ou bezwen klike nan link anba a. Klike nan link anba a silvouplè. Ou klike, lè ou fin klike sou li, epi tou l ap parèt, gen yon kote ki pral make login nan website la, epi tou w ap klike login. Pliske ou poko gen yon, ou poko gen yon password, ou pa te, ou pa t ko kreye yon login ansanm avèk yo, ebyen ou pral bezwen create one, ou pral bezwen kreye youn. Gen yon kote ki pral make create. Lè l make create, ok, lè l make create, kounye a la, lè l make create, kounye a la w ap antre non, prenon, email address, password, telefòn, e adrès kote w ye, w ap ekri sa yo. Ok, depi w fin ekri l, ebyen nan lòt videyo a, ou pral wè, mwen pral rantre sou sit la pou ke m kapab montre w plis lòt bagay. Mèsi dèske w t ap gade. Ok, mèsi. E n ap wè nan lòt videyo a. Sa son, m t ap eseye design a smiley face, but ok. Mèsi dèske w t ap gade e gade lòt videyo a ke m pral fè pou ke ou kapab wè kòman ou kapab rantre sou sit la pou ke ou kapab kòmanse kreye pwòp sit entènèt pa w. Mèsi anpil. Bye bye.